Bonjou, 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 kòman nou ye? So, maten an la, m pral remèt Kalezo prank li an. M pral remèt Kalezo prank li an paske Kalezo fè moun yo ap joure m sou Instagram, sou tout Facebook, gwo betiz, m son bouzen, m this m that. Ok, m pa gen pwoblèm, li vin fè afè l, li poste kamera l epi l pibliye m. Epi mwen menm, m pap ka gade l nan je. E sa m pral fè l nan ap pi di wi. M konnen nou pral pale, m konnen Kalezo pral fache, men m pa may paske mwen menm lè l t ap fè m sa l t ap fè m nan, li pa t, li te gen kran, kè l pa t fè l mal pou mwen. Enben cheri maten an la, Nini bèl konplo wi Nini, bèl konplo. Ou wè maten an la, ti spageti k ap fèt pou n rele Kalezo vin manje, epi mwen menm m ap fè yon ji spesyal pou Kalezo. Nini, Ji sitwon pou ba li paske l renmen sitwon anpil. Ah bon, ou gen sitwon la Nini? Ok. Ok cheri. Pral montre nou ti manje k ap fèt. Konprann? Wè. Ti manje k ap fèt. Manje k ap fèt. Pou kalezo wi tout sa. Men wè, pou kalezo, pou kalezo pou n envite l vin manje maten an, m ka remèt li prank li. Ah Nou panse m tap kite Kalezo pase sou mwen konsa? Kalezo fè m yon aksyon konsa gade tout entènèt nan sou do m depi yè swa map pran betiz. Epi pou m pa ta remèt Kalezo kou sa? Antouka cheri, wè lap fin manje bon ti manje sa, m pral pran yon vè. M pral fè twalèt deba m. Lap pran yon ti dlo bòbòt. Lap pran yon ti dlo bòbòt. E sa m santi m ka fè l mwen menm pou m remèt li l. Paske se bat chyen an tann mèt li. Bat chyen an tann mèt li. Fò l te ka atann a sa. Antouka, mwen menm, m pral antre nan douch la avè nou. E m ap montre nou menm, wi. Nou pa p wè bagay la, men m ap montre nou, m ap fè twalèt mwen, m ap ba l bwè dlo a. M ap fè ji a dlo a pou li. Ti manje k ap fèt. Ti manje k ap fèt. M ap kite ti manje a fin fèt. Nini, w ap ban mwen yon vè espesyal, apre sa w ap jete l, ou p ap sèvi avè l ankò. W ap peye m, wi. Ah, m ap peye l, wi. Sa pa anyen, m ap peye l. Ban m yon vè Nini, ban m yon vè, paske wout douch m pral chèche la mwen menm. Pa gen pwoblèm non. E, m ap fè nou, apre sa pou rele l wi, lè manje a prèske pare. Ou wè ti tèt vè sa? Ti tèt vè sa menm. Nou wè l byen, m ap antre nan douch la avè l. M ap fè twalèt mwen. M ap vin sikre l. Dlo twalèt la. M ap prije sitwon an ladan l, epi m met glas ladan l pou kalezo. Lè l fin manje pou l bwè l. Paske. Kou pou kou. Bat chyen an tann mèt li. Ou pral nan douch. E Mimi, fò m ta jwenn yon, e pa manti, de sa pou m pran. Fò m ta jwenn yon po tou wi Mimi. Kèt. Kounye a Mimi, men kisa m pral fè twalèt mwen la? Pa gen lòt bagay konsa? Ou pa bezwen? Sa. Men sa. M pa fè twalèt mwen ladann nan. Nan sa? Wi. Pou m ka jwenn dlo a. Oubyen fò ta ban m yon bòl plastik ou tou jete sa. Paske mwen menm fò bagay la byen prepare pou kalezo. Byen prepare pou kalezo. M pa ka rive la. Ban mwen sa. Ti bòl sa, ou pa ka fè m kado ti bòl sa. M achte l remèt ou. Ou mèt ban m ti bòl sa, m achte l remèt ou. M achte l remèt ou. Ou te la lè kalezo t ap fè m aksyon an. Wè, m vin remèt li aksyon an la. Wè, m ta di l pa lage l. Wi, mete dlo m. En en, e pa konsa pou fè l. An, pa gon po benyen nan douch lan? Gon ti po. Ok, m pral pran po benyen nan sak m fè twalèt mwen pou m ka jwenn dlo a. Ban m al pran, m pral pran po benyen. Ni m ap pran dlo a nan sa. Sa e pou benyen an. Sa ti bòl la menm. Ti bòl la se pou m ka bese pou m fè twalèt mwen an. Ok. Ok. So guys, men wè sa se po benyen. Yes. Se twalèt, bòl la w ap pèdi l, Nini. Vè a w ap pèdi l, bòl la w ap pèdi l. Rezi yo baz. Va achte sa yo renmen. Li al fè twalèt li. Pran ti bòl la. Nini, m ap jwenn yon sèvyèt nan douch la. M pa kwè non. Kote m ap jwenn li? Kote m ap jwenn li? Ok, m wè l. M wè l. Ou konnen nou pap ka wè tout bagay mezanmi, ou konprann? Kalezo k ap avili nou sèlman, nou pap avili tèt nou. Ok, Nini ti bòl sa w kite pou nou pèdi. Al prepare guys, ann ale. M regrèt sa pou Kalezo cheri. Trè regrèt sa pou li. Pase li menm li pa tranble lè l t ap fè m aksyon an t ap fè m nan. Ou konprann timoun? M konnen nou pral joure men mwen menm moun pa fè m kou depi w fè m kou m ap remèt ou l. Ok. Estomac cheri. Timoun nou pap ka wè tout bagay non ou konprann? Nou pap ka wè tout bagay mezanmi ooh. Kalezo te chwe m mesye. Sou mwen. Fè regrèt sa pou Kalezo cheri paske m pa pran betiz yo banm. E m fenk leve nan dòmi wi silvouplè. Fenk leve yon dlo bòbòt tou frèch. Sa son dlo bòbòt tou frèch. Kèt. Si nou ka di m pa fè twalèt mwen vre. Nou ka di m pa fè l vre. Ok, so wè. Men dlo a. M ap antre nan douch la. Ti bòl la mèt li pèdi l. M tou vale l. Ok. Dezole timoun, m sorry pou Kalezo. M sorry pou nou tou, eskize m wi. M sorry pou nou tou wi. Ok. Nou wè? Èske nou wè? Byen lave. Eskize m wi timoun, e pa fòt mwen non. Pase mwen menm toujou di yon moun sa. Sa w fè se li w wè, e bat chen an, tann mèt li. Ann siye. Ann siye. Sa rele w bat chen an, tann mèt li cheri. Bat chen an. Tann mèt li cheri. Bat chen an. Tann mèt li. Atò pou Kalezo fin fè nou aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Ale dat la fon bèl ti feyton tou. An m poste. Nou wè guys, so nou wè. M konnen nou wè byen, so m pap pral manti guys. M pral fè ti tèt ji a pou Kalezo. M sorry, m sorry ni pou nou ni pou Kalezo paske m konnen nou pral jije sa m fè a trè mal. Men Bondye fè nou wè jan n ap jije m tou. Ay. Ok. Dezole. Nini, mizè fanm se pou tout fanm, ou konprann? Ou kite pa lave pwazon, kot sitwon an Nini? Ou wè, bon, m pa vle depoze sa menm pou n pa panse m chanje dlo a. E sa pou m depoze, ou konprann? Sa konsi, ban m sitwon an Nini, ban m sitwon an. Ok. Nou wè? Men. Men ni, m pral fè. M pa vle depoze dlo a menm pou n pa panse m chanje dlo a. Met sa la. Nini kot vè a? Mi vè a. Mi vè a. Nini, e, bay Kalezo yon kòl pou konn kote l ye. Bon, a kilè yo te di yo tounen al Sanni? Yo pa janm ale. M panse l ap vini a midi, wi. Li di yo 8 è, tout e a 10 è parèt la. M bezwen bagay m ta mete anba biwo. Kòman se Nini ba nou kò l, fò ta ba nou kò l konn kote l ye. Met sa pi wo. Ba nou kò l Nini. Ok. Prete mwen Nini. Tout sa yo ta sipoze pa bon ankò Nini. Genlè m pral ba w 2500 peso Nini pou achte yo. Nini ban mwen, ban mwen. Prete m paswa Nini. Ban mwen ti sik, ban mwen ti sik Nini, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok, ok. Yes, sa konn. Yo, Kalezo. Ah monchè ret la nou bezwen w menn. Kote w ye la? Ou prèske rive dat ou mete moun chita la nap tann ou pou yon tounaj. Nou te di 8 è wi. Fè vit, fè vit nap tann ou tande baz. Ebyen ok, nap tann ou tande baz. Ok. Ok. Ok, so ou wè, si se pat bagay prank sa, pa gen anyen ki t fè m chita a Kalezo ankò, m tap sorry. Men Nini sa son gwo bagay, Kalezo ap fache avè w wi. Pase lè Kalezo wè tout plan ou ladan yo Nini, Kalezo ap fache avè w. Antouka m pa bezwen konnen. Nini ban m yon kiyè, m pa bezwen konnen baz. Pa vant fè mal, m pa bezwen konnen. Si manman l la, manman l la a fè sa l ap fè li a. Ban m yon, ban m yon, men dlo a la, men dlo a la. Ti bol la, m pa chanje l, m pa vide anyen. Nou wè se nan douch lan m sòti avèk li, men dlo a la cheri. Nini ban m yon kiyè. Vwala. Si m pa ta remèt li kou sa, m pa ta rele Widiana. Ok. Paswa a kounya Nini, ban m yon ti paswa. Wè si moun yo pran tout bagay yo mete. Yo moute avè yo? Wi. Si m al prije l san paswa. Li pral grenn yo pral met ladan l. N ap retire lakiyè. N ap retire lakiyè. E pa sa w pa vle pèdi. Wè m di w m ap ba w kòb pou achte yo men. M gentan konprann ou pa vle pèdi paswa. Ok. Granm maten sa w fè m fè yon pakèt defisi la. Lè Kalezo pral gad videyo sa, Kalezo ka mouri sou kont mwen. Ay Kalezo wè pa gen senjòm sou kont chilou a. Sa di Ninie ti pa di mwen ta konseye. Se yon lòt bagay, e pa sa. Mezanmi. M pa fè l konfyans non, li pa renmen ji twò sikre. Bon Nini, m pap ka goute l non. E wi vre. Jan l pase l pase, m pa benyen konnen, sèl sa m konnen m ap met sik, m ap met dlo, m ap met sitwon. Jan l pase l pase. Èske w ap rele m nan? Si m pa t met telefòn nan sou silans, sa t ap vide wi. M sorry, m pap ka goute l, paske mwen menm m pap bwè l. E kalezo m ap fè kite frekan pou sa l fè m nan. Bagay konsa yo ka fè moun touye moun. M ap kite l bwè l. Gen moun kouri pran telefòn nan nan men l wi. Li kouri kouri m ap kite l bwè l. Niki m ap pran tou wi. Wè Niki m ap pran pa yon lòt bagay. Ou pa tande sa Niki di? Ou ta rele l li pran pa l tou. Sa vle di fò yo wè, fò yo moutre ke m pa bon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M ap prepare yon kou pou Niki tou. M pa konn sa. Niki tèlman pa fasil. M pa konn sa m ka prepare pou Niki kalè. Bon, bon, Niki menm pa pran, nou p ap ka pran nan manje menm. Paske si l wè nou fin fè kalezo sa, nou p ap ka pran l non. Ok, m panse ke l dous men m sorry m p ap ka goute l. M p ap ka goute l. M p ap ka goute l. Ok, m pa ka voye kiyè a nan sik la ankò. De ti kiyè sik wi ke m pa konnen. Ok. M pa ka goute l non. Wi, se konsa yo gou papa. E ou te mete yo, ou te lave anvan ou met nan frijidè a, wi? Ok. Bon, men sa, a lave fè. Bon, e mikwòb nou pral bay moun nan. A fè pou lave. Mesye, ou fè yon nwit ap dòmi Widiana. M tèlman panse pou kalezo. Non. Ou pral bay ti nèg la kalite dlo bòbòt li pa dòmi sa. Yes. Tou leve san benyen. San benyen. Fò w veye machin nan mwen lè l rive. Kòm tou e ji l ap vin jwenn m ap fè l pa konn anyen. Non. L ap konnen lè l ap vini wi. Li toujou ap pase mizik lwa nan machin nan byen fò lap konnen. E vre, e vre, e vre. E, èske si m kite kamera ap pase, m panse lap wè yon videyo tout nap fè nap manje. M pa bezwen nan sere kamera non, e pa vre? Sa w panse Nini? Li pap sispèk. Li pa, m pa kwè lap sispèk anyen. M pa kwè. Sèlman lap wè nap fè yon videyo e nap manje. Ou konnen nou toujou sou kamera lè nap manje. Ou pa konprann? Nou toujou ap fè TikTok. Li ka panse ke se pa bon kou m pral bay Kalezo Jezi. Men mwen menm kè m fè m mal. Oh, kè m fè m mal tou wi. Se nèg la ki pou t fè mal. M pa konn doulè l Mimi, kou pou kou. Sa w fè lòm Bondye ri, ri sa wi cheri. Dat chyen an tann mèt li. Mwen se 2 grenn sa ap sifi wi, li pa twò swi. Fò m mete l glase bon jan glase a wi. E Mimi, e, an, ou gen lòt ji? Ou te ka bay Niki yo, lòt moun yo. Ou konnen nou pa ka bay sèlman. Kòm Kalezo li menm li toujou renmen bon ji. Gen malta, m gen lòt bagay. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Kalezo li menm li renmen bwè ji sitwon, konprann? Pèz la tèlman gwo, ti men m pa ka peze. On pèz bò katedral. Ok. Wi, dezole wi timoun. Paske kou pou kou, kou pou kou, sa w fè lòm Bondye se ri li sa. E bat chyen an tann mèt li. Renmen manje kay moun twòp wi. Moun ki renmen manje kay moun yo pran egzanp tande. Y ap di sa moun k ap manje kay moun. Pran egzanp. Wè, sa piti a gentan bon. Li bon tou wi timoun. Mete sou tab, mete sou tab, mete sou tab. Mete sou tab. Bon, vivan ou vini vit wi la. Paske pwoblèm gen la, ni m pa ka goute ji a. M pa konn si l twò sikre. M pa konn si li twò si, m pa konnen, m pa ka goute. M pa konn sa m ka fè la. Paske m pa ka. M ka goute l. Li dous. Kit li dous ou pa. E si se sèl li menm k ap gen ji sa? Enben, moun renmen bwè ji sitwon. Li renmen bwè ji sitwon. Dayè menm si n ap toupi n ap bwè bagay, li toujou ap mande limon, limon. Bon, tab la gentan byen ranje la, guys, konprann? M pral met sa byen glase pou li. M pral met sa byen glase. M pa konnen si l pa gentan parèt, m ap fè yon ti kanpe videyo a. Paske lè l ap vini, m ap konnen, epi pou n restart. Paske vin la avèk gwo mizik lwa l, men li konnen nou toujou sou kamera, menm si l ta wè kamera, m pa kwè l ap konprann. M pa kwè l ap konprann. M pa ka goute l non guys, dezole, so m pa konn ki gou l genyen, si l dous, si l sale, si l anmè, paske mwen m pa ka goute l. Nini, sa yo nan fatra wi Nini. Goute afè a Nini. Dwa nan twèt la pou jete l. Wi, mete m kiyè. Jan m renmen ti bòl mwen sa. Ah, ti bòl la, m ap achte ti bòl la remèt ou, pa enkyete w. Ay pa sik yo wi, li pa gen twòp ma sitwon non, paske sitwon pa gen bagay ki koule. Li pa sik. Gade yon plan mezanmi n ap moute sou kalezo. Yè li kouri, m prè wi la. Ok guys, so c'est fini, men ki a mete nan bòl la. Mete nan bòl la. M pral met sa glase pou kalezo. M ap mete l anlè, pou ka gentan byen glase. Sa glase. Gentan byen glase la. Men wè, mete l anlè. Byen glase. Antouka, n ap tann kalezo. Ey, Nini, m tande yon son wi. Men yo, wè, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo. Men yo, wè yo, men yo. Men yo, men yo, men yo, men yo. Men m pa konn si nou wè yo. M pa konn si nou wè yo. Men ap vini. Ey, Nini. Tèt mwen cho, tèt mwen cho. Ah, jodi a la, wè jodi a la fòk m choute nenpòt pwa epi dòt. M pa gen diferans. Oh, Yo konn sa visye. Spaghetti toto. Yo konn sa. Dat y ap tann mwen la, yo pa janm vini. Niki. Gen atis. Ay nan ou. Pou kòman ba yo pou tounen konpre. Ankò respè pa bon. Pa konn misye bezwen fè Nini. Misye bezwen pou m al jis Santiago avè l al nan bouda pou m apre tounaj. Oh, Nini, tout tan m pral a nèg la, nou te ka al Santiago, nou fè tounaj yon lòt nèg. Jis la, nou pa fè moun nan vini pito. Mwen, misye konnen m pa e nèg fidèl m ye. Menm ke m pa gen mennaj, e ti travay m ye m pa nan bouda fanm. Bon, nou pa pran lòt bagay pou la. Ki lòt bagay? Nini, wi, men Nini ap pote l, wi, bay nou pran spaghetti a. Oh. An kòmanse mwen. Ki bagay sa? Bon bagay pou Nini. Lè fini, Nini, ou pa ban nou kouto sa pou nou fann ze a, non? Nini, kot sèl fen? Oh, mezanmi, nou se tout cho. Oh, anben avè m w ap travay? M konnen sou Nini, Nini male. Men nou visye. Nou poko vini e sou tab moun yo n ateri bon. Kòm se konsa Nini te fè l. Anben, bon e pou yo li ye, mezanmi. Yes. Yo te gentan konnen l t ap fèt. Oh, fòn Mèsi, mèsi, li bon, li bon. Ah bon, m poko m pa manje anpil mwen. Bravo, Kalezo. Ala ban tout fouchèt yo. Kalezo chanje, konvèti. Mezanmi, Nini w ap manje tout manje, Nini w ap manje tout sa? Bon, sa pa chè. Bon, e ou li pran yon ti kras. Pati san m pa pale avè w. M ap vini, m pral achte ketchup. Oh, dat sa Ou pa bezwen ketchup. Al achte l. Al achte l. Bon, kisa w ap di m al achte l la? Ou pa pale avè m tankou sèvant. M di achte, al achte l. Al achte ba la, oh, m bezwen l. Bon, ou pa ka pou vin achte ketchup ou menm. Ok. Ou pa fè vini. Bòl non, Nini. Mwen gentan mouri pou sa. Bòl pou fè kisa? Ou manje, w ap manje ou menm. Li tou w ap bay moun manje, li menm li tou w ap. Mwen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, oh! Tout moun ap jwenn. Non, fò m vin youn nan bous mwen menm. Oh! Se pa mwen ki pi piti? Oh! Pa manje tout sa w mete a. E ze wi, fò w pa grandi. Manje twòp ze. Nan kisa w rete la? Sa gou menm. Ou poko wè sa non. Ou poko wè sa. M bezwen ti dlo. Lè moun lakay ou pa konn fè manje sou di spaghetti sa. Nini, li tou ba nou ti dlo, tou pran ji yo. Nou tout ap manje, men nou n ap fè l fè sèvis. Men ou pa konnen depi se ou menm ki kwit manje a, e konsa. E lakay ou. Dlo n bezwen? Ahan, m bezwen dlo pou m bwè. Kalezo pran kamera l lage l atè. Lè m te lage l atè a, ou pa ekri. Ban mwen ti sèl fen silvouplè. Sa pou fè sèl fen? Fanm sa m gen yo sèlman. Ou just melanje sèl fen avèk. Ou just melanje ze avèk spaghetti an. Non, m pa la. Mon pè, non. Non bouda bò la mwen tanpri. Kiyès ki bezwen dlo a? Men dlo wi. Demwazèl la, m bezwen dlo. Non, men ze. Ah, m pa renmen fann sa non. E li ki te di m achte fann sa wi. Ah. Ou pa renmen fann sa. Kòm si, kòm si. Enben al achte sa w vle. Ok, men. Ou ni ki di achte fann sa. Fann sa nan pou li. Li pa renmen fann sa. Ba l, ba l, ba la. Le, ni ki fè, ni li fè ji sitwon. Oh, ni li fè ji sitwon epi e fann sa nou ban l. Ou te di m fann, oh, oh, pa fann sa. Ni fann sa, li pa fè ji sitwon. Li fè ji sitwon pou li. A vle di se kalezo foun. Yeah, se pa sa nou di menm. So. Kalezo renmen ji sitwon. Sa vle di yo bay kalezo plis respè. Oh. Se sa l ye wi. Men sa l renmen. Ah, ok, poukisa e nou e nou chwazi fè ji sitwon? Sa bon menm. Pran ji a mwen non. Pran ji a mwen. E mwen menm, jiskilè m ap manje? M fin manje. Mèsi papa. Ah wè. M konprann nou byen. Ji sitwon sèlman li ye? M konprann nou. Kòmsi m wè l gen ti bagay, lòt ti bagay anndan l. Sik la menm. Ou pa konnen sik la, pay sik lan. E avèk kann sik, se grav. E sik wouj li ye. Pou plis respè aprè sa fè la suite blan. Epi e pa pou kalezo sèlman. On sèl alo fè on ji gad on istwa. Sa fè m kè plen. Kòman? Fè kè m plen. Ou bwè l avèk vorasite. Ah, m pap manje ankò. Ou wè l gon lòt gou kalezo. Se pa lòt gou, kòmsi fè kè m plen, wa men manje a mal fèt tou. Manje a mal fèt. Bon kalezo, jan m te wè ap voye moute nan espageti sa manje a mal fèt. Premye moun ki di manje a gou. Wi. Premye moun wè ki di manje a gou ou di e ou menm. E ou di, ou di. Antouka mon frè, bagay fini nan avè w. Ou wè sa k fèt nan la? Ou pral vire sou YouTube la. Kisa? Ale la. Ji a, monchè, m fè Kalezo bwè dlo bòbòt mwen. Imajine w byen. Wi, eskize wi. Non, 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 nou pa bezwen kouri. E sèl ji Kalezo m fè ta pa l. Yo fè dlo m bwè a. Ey! Non, e sa? E sa? Ay, ay, ay. E pa ranse m ap ranse, non, nou gen ranse, ranse m ap ranse. Ah, e pa sa w ap ranse. E vre, e vre, lè videyo a rive sou YouTube, ou pral wè tout videyo a sou YouTube. Imajine w byen. Men vè a, wè, sa se vè menm te ba l ji a. Vè. Ti bagay, pa ka vomi la. Pa ranse non, mwen menm, m pa ni ri ni ranse, paske Mitiana. M pa bezwen vomi non. Èske bagay serye Nini? W al gade l sou YouTube cheri, w ap gade l w ap wè l sou YouTube. Sa fè m nan li menm li te dous. Ou pa bezwen vin pre m non baz. Pa vin pre m non, m santi w ap vin avanse w ap kale je w. Pa vin pre m non, pa vin pre m. Imajine nou byen timoun, tande m. Imajine nou byen. Imajine nou byen timoun. Kale so. W ap tande m? M ap tande w wi. Sa e de bagay diferan. Ou fè twalèt ou ban m bwè dlo a. E alò? E alò kisa? E alò kisa? E alò kisa? Retire kouto a, Nini. Nini, retire kouto a. Ey, Nini, Nini, Kalezo, Nini, pa ka kenbe, Nini, ay, ay, Nini, woy, Jezi, Kalezo ap touye m, mezanmi, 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 ey, ey, Kalezo, sorry, m pa ka goumen, Nini, desann avè l, cheri, ouvè pòt la, Nini, desann avè l, mezanmi, desann avè l, woy, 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 ey, mezanmi, Jezi, ban m sòti, ey, kenbe l pou mwen, m ap sòti, Nini. Nini, m ap sòti. Fèmen pòt la, fèmen pòt la. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pran move bourad wi. Ay. Ou blese? M pa blese, Nini lave atè a. Mezanmi, bagay sa manke fann mwen. Dja move, m gentan blese wi. Wi, m santi w frape paske Kalezo fout yon move bourad. Men tounaj kanpe. Nou kenbe machin nan mwen silvouplè. Wè jan w fache? Wè jan w fache? Wi, ti sa blese kèt. Oh shit man, oh shit. Sitwon, mezanmi, sitwon pou n al bay wi. Kèt. Kèt. Pa ouvè pòt la non Nini. Ba yo kle machin. Non, bon, m ba l dlo sèl. Ou dlo sèl? Kèt. Hey, Kalezo, bagay la pran lòt fòm la, ou pa ka nan goumen non. Kalezo, poze w cheri, m blese. Wè w blese tifi a Kalezo. Dlo sèl w ap ba li? Kote sèl la? Nini fò ta itilize dlo. Hein? Ey, tifi a blese tande mesye. Tifi an blese bay vag. Kalezo m blese tande. Wè, Niki, vin gade. Wè. Fò Kalezo pa vin fè traka la non. Kalezo. Kalezo poze, ok? Lè w te fè m tete w lan lè nou t ap di w pa lage prank lan w te lage l, poze. Men bagay la antre nan men tifi a wi. Li antre nan men l? Kalezo poze. Sa ko fini. Bay vag monchè, bay. Kòman bay vag la? A bay vag, ou deja wè tifi a blese men. Bay vag men. E mouri w ap mouri men. E pa de kesyon de mouri, wè jan l fache Niki. Ou pa ka fache. Kòman m pa fache a? Wè jan l fache. E dlo bouda li ban m bwè. E mwen menm, e mwen menm, e mwen menm m vin mande l pou m lage l sou entènèt la. Ok. Tonnè boule m ap manje w. Ban m bwè, m ap manje w. Ou wè sa te byen fèl tou. Ey, lale kite yo. Kèt bagay la vin pran lòt faz timoun byen blese. Li blese fò menm. Wi, men pran bagay la anndan menm wi. Pa bagay kèt li antre vre wi. Oh my God. Jan w fè frèm ou ladann menm. Non. Kalezo bay tifi sa yon kou tande ou menm. Bò tab la m te ye. Woy, men vyann nan soti, sa e lopital pou n al avè l wi. Mezanmi. Ou pa wè men la chire tou wi. Men ni la chire, la chire. Woy, m pa prale. Gras papa. Ou pa prale? Oh, bon bagay la chire. E lopital pou ale pou yo ka, si l gon zenglen anndan l pou yo ka retire l. Kèt men bagay la ma. Wè jan l gen gwo san. Yè nou di l pa lage videyo, wè sa l fè? Fè m kriye epi gade sa l ap fè m. Kèt mesye. Langyèt. M pa gen Ou gen kè tou wi cheri. M pa menm santi sa non, e san mwen wi. Ou konnen l ap Tale, tale, tale. Èske pa gen anyen anndan? Fò m peze l pou m ka wè. Wi, ou gen kè wi. M pa kwè l gen zenglen. Li genlè pa gen. E vyann nan, sa e vyann menm. Li pa gen. Pran bagay pou rete san, lave l. Pran bagay. Ay, kounya l kòmanse pike m. Kounya l resi pran sitwon an. Yes. Men tout anba nene san wi. Men m pase la. E, non, Kalezo pral ba l yon frap wi. Kalezo frape l. Kòman Kalezo fè bosal konsa? E ban m, e, pran yon twal pou nou ka, pran yon chemizèt, chire l epi pou n ka mare san an. Ebyen, ann al lopital, ann al lopital. Ou pral lopital la? Men fò n mare san an, fò n mare san an. Kèt, sa fiyèt nan rad tònik sou mwen, poko Kalezo ap mennen l, Niki? Wi. Kle machin nan nan men w? M ap mennen l. M genlè pa prale non Nini, m genlè ap ret la wi. Nini, m genlè ap ret la paske m pa pral moute menm machin a Kalezo la menm. Nini vin bale sa yo. Tout manje rete, pa gen moun ki. Mezanmi pa ri m ta ri non. Se gade, gade. M sezi. Nini bale, pran bale a Nini. An pasan timoun afè dlo bòbòt la m pa ladann non. Cheri, èske ou pa gad sa Kalezo fè m nan? Li anraje. Ban m di w, manman Kalezo e jis Ayiti li ye. Kounye a la, sak si w fè vant l ap plede fè l mal la. Li pral ay, sa m konnen, li pral Ayiti baz. Ah, vye trik sa yo m pa ladan yo avè l. Ou pa tande, la ou tande kisa l te di? Oh, ou tande, tande, tande Nini. E sa l te di Nini? Nini, sa l te di, oh, ta rele m.